Èske nou deja fè konbyen tan ap aprann anglè, epi lè nou rive devan yon Ameriken, yo di nou, "No cap, that's lit, hit me up," epi ou pa gen okenn ide de kisa moun nan vle di an? Si sa se ou menm, videyo sa se pou ou. Nan videyo sa, nou pral aprann fason ke nativ yo pale vrèman pou nou ka pi byen konprann yo lè nou rive anfas yo. San pèdi tan, ann kòmanse. American slang, how natives really talk. Fason ke nativ yo pale vrèman. Premye slang ke nou genyen se "That's lit." That's lit. Ki vle di, sa cho anpil. Se yon fason pou di, that's amazing, that's exciting. Egzanp, that party last night was lit. Fèt la yè swa te cho anpil. Sa vle di ke fèt la te gen anpil moun, fèt la te bèl anpil, epi tout bagay te byen pase. That party last night was lit. Dezyèm slang ke nou genyen, se no cap. No cap. Sa vle di san manti, vrèman vre. No lie oubyen I'm serious. Egzanp, she cooked the best meal ever. No cap. Li te fè pi bon manje a, san manti. My bad. My bad. Ki vle di, se fòt mwen, eskize m. My mistake oubyen I'm sorry. I forgot to call you. My bad. Mwen te bliye rele w. Se fòt mwen. I'm broke. I'm broke. Sa vle di mwen pa gen kòb, mwen blanch. I have no money. I can't go out tonight. I'm broke. Mwen pa ka sòti aswè a. Mwen pa gen kòb. I'm broke. It is what it is. It is what it is. Sa vle di, se sa l ye. Jan w wè l lan se sa. Nothing can be done about it. I didn't get the job, but it is what it is. Mwen pa jwenn travay lan, men se sa li ye, se jan w tande l lan, se jan w wè l lan. It is what it is. That's dope. That's dope. Sa klas, sa bèl anpil. Soulye nèf ou yo klas anpil. Yo bèl anpil. That's dope. Yo, that's dope. I'm out. I'm out. Ki vle di mwen prale, m ap kite, m pa la ankò. I'm out. I'm leaving. I'm done. It's getting late. I'm out, guys. Li ap ta. Mwen prale, zanmi m yo. I'm out. You the best. You the best. Sa vle di, ou se pi bon an. You are amazing. Top person. You help me so much. You the best. Ou ede m anpil. Ou se pi bon an. Ou se meyè an. You the best. Low key. Yon ti jan oubyen dousman dousman, an kachèt. Secretly or a little bit. I low key love that song. Mwen renmen chanson sa a yon ti jan oubyen mwen renmen chanson sa a an kachèt. Low key. High key. High key. Sa vle di tout bon vre, klèman. Se le contraire de low key. Obviously, very much. I high key need a vacation right now. Mwen tout bon vre bezwen yon vakans kounye a. Mwen vrèman bezwen yon vakans kounye a. High key. Slay. Slay. Ki vle di, ou kraze l, ou fè sa trè byen. To do something amazingly well. She walked in and slayed the whole room. Li antre epi li kraze tout moun nan sal la. Slay. Bet. Bet. Sa vle di dakò. Antandi. Ok, agreed, for sure. Can you pick me up at 7? Bet. Ou ka pran m a 7è? Dakò. Bet. Ghosted. Ghosted. Sa vle di li kite m san nouvèl. Someone stopped all contact suddenly. Egzanp, we were talking every day. Then, he ghosted me. Nou t ap pale chak jou. Epi li kite m san nouvèl. Ghosted. Vibe. Vibe, ki vle di atmosfè, santiman. A feeling or atmosphere. This place has such a good vibe. Kote sa a gen yon bèl atmosfè. Vibe. Se yon bèl vibe, se yon bèl atmosfè. I'm dead. I'm dead. Li pa literalman vle di ke ou mouri. Se yon fason pou di ke ou tèlman ri ke ou mouri de rire. Mwen mouri de rire. That's so funny. I can't stop laughing. He fell trying to dance. I'm dead. Li tonbe lè li t ap danse a. Mwen mouri ri. Mwen tèlman ri. Mwen ri anpil. I'm dead. Extra, extra, ki vle di twòp. Li fè twòp, too much, overdoing it. She wore a gown to a picnic, so extra. Li mete yon wòb long nan yon piknik. Li fè twòp, extra. Flex, flex. Montre sa ou genyen, vante tèt ou, show off. To show off what you have. He's always flexing his new car on social media. Li toujou ap montre machin nèf li sou rezo sosyal. Flex, ki vle di montre sa w genyen, show off, ou konprann, fè djòlè. Flex. Savage, savage. San pitye, oubyen rèd anpil. Bold, fearless, no mercy. She told him the truth with no filter. Savage. Li di l verite a dirèkteman. Sa rèd anpil. Li vle di, yon moun ki fè yon bagay san ke li pa gen pitye. Li jis fè sa l ap fè an oubyen li di sa l ap di an. Savage. Squad. Squad. Squad se yon gwoup zanmi oubyen yon ekip. Your close group of friends. My squad always has my back. Ekip mwen toujou la pou mwen. Squad. Ok, squad se tankou w ka di se baz ou yo, gwoup zanmi w yo. Squad. My squad always has my back. Throw shade. Throw shade. Sa vle di pale mal de yon moun. To disrespect or talk bad about someone. She was throwing shade at him all night. Li t ap pale mal de li tout nwit lan. She was throwing shade at him all night. Throw shade, pale mal de yon moun. Yo souvan pwononse l throw shade, throw shade. Oubyen ou kapab di throwing shade. He's throwing shade at me. L ap pale mal de mwen. He's throwing shade at me. Throwing shade. Souvan, lè y ap pwononse l, yo pa bay son TH lan. Yo jis di throw shade. Ok, he's throwing shade at me. He's throwing shade at me. L ap pale mal de mwen. On point. On point. Sa vle di pafè, egzak. Perfect or exactly right. Your outfit today is on point. Abiman ou jodi a, li pafè. Li bon anpil, li egzak, li kòrèk. On point. Fam. Fam. Se yon fason pou di fanmi, yon pwòch mwen. Close friend or family. Yo jis pran twa premye lèt yo nan family, epi yo di fam. Fam. Don't worry, fam. I got you. Pa enkyete w fanmi mwen, pa enkyete w pwòch mwen. Mwen la pou ou. Fam. Just like you guys are my fam. Menm jan nou menm nou se fanmi mwen. Donk si nou renmen videyo sa, fè sa kounya la, kite yon like, epi kite yon komantè, epi abone avèk chèn nan guys. Pa bliye aktive klòch notifikasyon an pou nou pa janm rate okenn lòt videyo ke m ap poste. Let's go fam! Clout. Clout. Sa vle di pouvwa, enfliyans, fame, influence, power. He only hangs with famous people for the clout. Li sèlman frekante moun popilè pou enfliyans. Clout. Se lè ke w ap chèche pouvwa, w ap chèche enfliyans oubyen w ap chèche popilarite, kòmsi ou kanpe, ou vire avèk moun oubyen ou fè de seri bagay jis pou w ka chèche popilarite. Yo rele sa clout. Tea, tea, ki se yon nouvèl. Gossip or the latest news. Yo souvan itilize ekspresyon spill the tea, spill the tea, ok, pou tout ekspresyon an. Men tea an, li kapab yon nouvèl, yon gossip, oubyen yon the latest news. Spill the tea, what happened last night? Di m nouvèl la, kisa ki te pase yè swa? Spill the tea, ok, bay nouvèl lan, bay pawòl la. Spill the tea. Catch feelings. Catch feelings. Sa vle di kòmanse renmen, tonbe nan santiman. To develop romantic feelings. To develop romantic feelings. I told myself not to catch feelings, but I did. Mwen te di tèt mwen pou m pa tonbe nan santiman, men sa te pase. Catch feelings. Se lè ou kòmanse renmen yon bagay oubyen renmen yon moun san ke ou pa t atann ak sa. Ok, ou tonbe nan santiman. Yo rele sa catch feelings oubyen catching feelings. Ok, catching feelings, w ap konjige li. Ok? Vwala guys, se tout sa ke m te pote pou nou nan videyo jodi an. Pa bliye guys, si nou te renmen videyo an, kite yon like, kite yon komantè, epi abone avèk chèn nan, epi pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an. Epi di m nan komantè lan, konbyen nan slang sa yo ke nou te deja konnen e ke nou te deja ap itilize deja. Si nou enterese pou nou amelyore anglè nou, rejwenn nou nan Mario's English Academy. M ap kite link lan pou nou nan deskripsyon videyo an. Nou kapab klike sou li epi rejwenn nou nan kominote an. Thank you for watching and see you on the next video.